Mwen salye tout zanmi Entèklik yo, kijan nou ye? Mwen espere ke nou tout ok, gras a Dye, mwen menm mwen anfòm. Nan videyo jodi a, mwen pral montre nou kijan pou nou verifye nimewo dosye nou an nan paj migrasyon an. Anpil zanmi rele m poze m kesyon sa, di lè yo rele nan migrasyon, migrasyon toujou ap mande yo nimewo dosye, yo pa konnen nimewo dosye a. Sa konn ba yo ti difikilte pou yo kapab, pou ajan migrasyon an kapab sèvi yo. Kidonk, nou pral montre w kijan pou kapab verifye nimewo dosye w nan paj migrasyon an. Avan menm nou pase nan telefòn, laptop oubyen kèlkeswa sa ki nan men w lan pou nou al verifye nimewo dosye a, kite m pran yon ti tan pou m di w mèsi. Mèsi pou fason w ankouraje m nan pataje videyo yo. Ou toujou kite yon kòmantè, yon like pou nou, sa toujou fè nou vrèman kontan. E kite m di w, si ke w ap gade videyo sa, ou poko abòne a paj la, pa kite san ou pa abòne. Abòne avèk chèn nan, aktive klòch notifikasyon yon fason pou pa rate yon videyo nou ap monte sou chèn nan. Ebyen, nou pap twò long, nou ap pase sou laptop la pou nou al montre w kijan pou verifye nimewo dosye w la. Otomatikman ou rele nan migrasyon, w ap y ap mande w nimewo dosye a. Ou pa konnen kòman pou rele nan migrasyon? Ebyen, te m di w, pou w rele nan migrasyon, w ap konpoze nimewo telefòn sa. W ap fè 809 508 25 55. Ki nimewo m di la? 809 508 25 55. Ekstansyon pou konekte avèk depatman ki ap jere dosye w lo, se 0. Sa sa vle di? Lè w fin konpoze nimewo 809 508 25 55 lan, se yon wobo ki ap reponn ou. Otomatikman wobo a kòmanse pale, w ap peze nan telefòn ou an 0. Menm jan w ta pral ekri yon lòt nimewo telefòn, men sèlman ou fè 0, otomatikman wobo a l ap transfere w nan depatman ki ap jere dosye w la. Lè ke ajan ki ap sèvi w la reponn ou, alo, bonswa, a, se pa alo, bonswa l ap di w non, an espanyòl l ap reponn ou a, degaje w pou w an espanyòl pou w kominike ansanm avèk li. L ap di w, ban mwen nimewo dosye w la. Ki nimewo dosye w la? Se sa ke nou pral montre w la. An nou pase sou laptop la pou nou kapab pran nimewo dosye a. Se sa ke nou ap fè la. Nou prale la. Zanmi yo, jan ke nou te esplike l deja nan entwodiksyon an, nou prale ouvri paj migrasyon pou nou kapab wè ki nimewo dosye nou an genyen nan paj migrasyon an. Pou nou fè sa, ou kapab fè l nan nenpòt dispozitif elektwonik ou genyen nan men w, swa telefòn ou, tablèt ou. Mwen menm, m gen chans m ap fè l sou yon laptop. Mwen ouvri yon navigatè wèb, mwen ekri nan tèt li DGM, ki siyifi Direction Générale de Migration. Mwen voye l ale. Mwen chache nan paj migrasyon, nan paj DGM nan, nan paj sa ki ouvri devan m nan, ki kote ki make login, men ni, login. Mwen klike sou li. Otomatikman, l ouvri paj migrasyon kote m kapab antre nimewo usuario mwen. Usuario, tout moun konnen kisa ki usuario, m fè videyo esplike kisa l ye deja. Contraseña epi iniciar sesión. M pral antre yon usuario ki se Mwen antre yon usuario, m ekri usuario m nòmalman, contraseña. M mete contraseña e m klike sou iniciar sesión. Otomatikman, paj la ouvri. Pou w konnen w antre nan paj la nòmalman, fò w wè non w adwat paj la la. Non adwat paj la la. La, ou klike sou Mi perfil. Jan ke ou te konn ap verifye eta dosye w la. Lè w klike sou Mi perfil la, ou travèse agoch kounye a, ou vini nan aplikasyon. Ok, otomatikman ou rive nan aplikasyon. Paj la ouvri devan w la, li di w nan ki eta dosye w la ye, li an evalyasyon. Nou wè, nombre de solicitud, solicitud de renovación, carnet de trabajadores temporales, ok, fecha de solicitud. Se la a te konn gen yon dat ki te di men ki lè ou te depoze kat la. Depi yon bon ti tan, imigrasyon efase dat sa a. M remake rezon ki fè yo efase l la, se yon fason ke si entènasyonal ta vin fè yon odit de dosye yo pou yo pa wè depi ki lè nou gen dosye yo nan sistèm nan, yo pa janm reponn yo. Se sa k fè yo efase dat la. Men yo konnen ki dat li ye. Anba fecha de solicitud sa, se la nou jwenn nimewo sa. Nimewo sa kote nou wè kise ap pase sou li a ki kòmanse pa DEEC, trè dinyon, chak moun gen yon nimewo. Se ou menm k ap gade nan pa w la ki nimewo li. Nan pa m nan, sa se nimewo pa m, nan pa w la w ap gade ki nimewo li ye. Se nimewo sa, lè ajan migrasyon an reponn nan telefòn nan, y ap mande w nimewo dosye w la, se li menm w ap bay. Tout nimewo kòmanse pa DEEC. Wi, m panse nou konnen kòman pou n fè sa kounye a. Se Mi Perfil, aplikasyon, epi ou pran nimewo sa, ou ekri l yon kote lè w ap fè apèl la pou kapab bay li lè yo mande w li. M panse nou tout klè. Si gen kesyon, nou kapab toujou poze l anba videyo a avèk yon kòmantè. An nou fèmen sesyon pou nou kapab deside w la. A wi, jan ke nou sot verifye l la, tout moun nèt kounye a kapab verifye nimewo dosye yo a nan paj migrasyon an. Nou wè l deja, tout nimewo yo kòmanse pa DES, trè dinyon, ti pwen, ti pwen, ti pwen. Ou menm ki konnen kisa ou pral met nan ti pwen an, sa w te wè nan paj pa w la, se li w ap di lè ou ap kominike avèk ajan. Ebyen, se te tout sa wi nou te gen pou jodi a. N ap rankontre trè byento nan yon lòt videyo. Babay.